pran mizè la? Sa m ap pran la nèg? Ou wè kounya, si m pa t vini, ou pa t ap fè m plezi. Sa m ap pran la? Sa m ap pran mizè la menm? Yo, mwen yon ti dlo. Ou pa wè yon bèl sous k ap koule atè a la? Ou pa foure bouch ou nan zòt. Ay bèl sous andeyò, wi. Tan pase w swaf. Ban m bwè. Men. Sa pase w menm? Gen pwoblèm wi. Imajine w menn, m fè konbyen tan m ap mache nan yon konkou frè m. Konkou? Wi. Sa k konkou an? On kou yo ba w? Bon m ale met li pou ou. Konkou, on kou yo ba w? Kounye a w ap pase m nan rizib. Bon m ale met li pou ou. Misye pral kraze peyi a. Men sa gen. Ou pa konnen m al nan yon konkou lè m rive, m bon. Kounye a yo di pou yo ban m prim nan, se yon pyebwa m al moute. Ah! Prim, ki prim? Kounye a m al moute pyebwa m pa ka moute. Kòman, ki prim? Vòlò e! E vòlò e! Kòman w di? 3 milyon dola. 3 milyon dola? On 3 dola avèk 10 goud. Wi, wi. 3 dola avèk 10 goud, 3 milyon dola. Wi. Bon, m al fè l pou nou non. Ou p ap ka moute pyebwa non, frè m. Non, ah! Lè mwen deyò, m konn moute gwo pye palmis. Ban m moute. Lè mwen deyò, gwo pye palmis m moute, wi. Ann ale, papa, m al moute l pou ou. Frè m, si yon branch kase nan pyebwa sa. Wè la, w ap mouri, wi. Non, m ap moute l. Lè m konn al nan pye mango Fransik Ti Franswa. Ayiti la, m konn al nan pye mango Fransik Ti Franswa. M moute l, m manje tout mango l yo. Konsa m ap moute l. M pa, m konn moute l sèl pa sèl pa yon branch kase. Ale, m ap moute l. Konsa! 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 Mouri? Wi. Kòman mouri an? M ap mouri mò lanmò. Mò lanmò? Non, a ki bèl lanmò konsa? Ou goch! Non. Ou dwat! Ou gen dwa panse si w mouri w ap rewè m ankò. Ou p ap wè m non. M ap wè w monchè, ann ale. Wi. Pa ale non. Tout bagay nan vi w, se ou k ka fè m genyen kòb sa. Pa wè lanmò, ann ale. Se 3 milyon dola. Ann ale. Men pyebwa. Men pyebwa. Sa, m ap montre la. Men pyebwa. Men pyebwa. Letènèl pa manje pye mwen, Letènèl. Sa m fè pou nou, Letènèl? Vini, kite m nan bèl Letènèl.